E fanatik Boul Show 345 TV, bonjou, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. E maten an la, Kreyatè a li menm pèmèt nou tout leve an byen. Kèlkeswa kote w ye nan kat kwen mond lan, enben, benediksyon an resevwa w, se Boul Show 345 TV ki antre lakay ou. Avèk pwobabilite, enben, nou menm nou pote pou ou maten an la ki konn jwe bòlèt, enben, pou ou menm kapab al tante chans ou, petèt pou tou lè 3 tiraj a midi an la, enben, nou prezan avè w. Ok. Deja, n ap di yon mèsi avèk Kreyatè a li menm ki akòde nou yon lòt chans, yon lòt jounen, e yon jounen benediksyon. Ok, donk, enben, zanmi, rete la ansanm avèk nou sou videyo a. Ok, pa kouri avanse l, enben, pou ou menm pa rate enfòmasyon ke mwen menm mwen pral pataje ansanm avèk ou la. Deja, yon mèsi a ou menm ki pral fè travay sa ansanm avèk nou e ki pral rete la jiska lafen videyo ansanm avèk nou. Donk, jan nou di an, enben, depi ou menm ou prezan la avèk nou la, se yon lòt chans, yon aksyon de gras, paske se pa pi bon nou pi bon ke lòt ki pa la yo. Ok, donk, nou di Kreyatè a li menm yon gran, yon gwo bout tonton mèsi, paske li menm li toujou prezan la ansanm avèk nou. Nan tout sa n ap fè, pa bliye m toujou di, mete Bondye devan nan tout sa w ap fè, epi sous motivasyon an fòk li fyab nan ou, e se de ou l depann, li pa depann de lòt moun. Donk, tout bagay w ap fè, se mete pwisans sa nan ou menm, se sèl ou menm ki ka fè l, pa gen pèsonn ki ka fè l pou ou. Ok, menm Bondye li di w ede tèt ou, epi l ap ede w. Donk, depi w gentan gen motivasyon sa anndan w, enben, zanmi m, mwen di w sa, e m ap redi w li ankò, pèsonn pa ka retire l. Donk, tèt ou se pou ou, se ou pou kwè ladan l, pèsonn p ap fè l pou ou. Enben, zanmi, jan n di an, enben, nou prezan avè w la pou nou prezante w pwobabilite nou menm nou genyen pou jounen jedi an la ki se 20 fevriye 2025 lan, kote nou pote, enben, boul cho, boul kraze bank pou ou menm kapab al tante chans ou pou tou lè 3 tiraj a midi an la. Ok, donk, toujou sonje lè w tonbe sou videyo nou yo, enben, kisa pou w fè ou menm, enben, se aktive ti klòch notifikasyon an, enben, konsa, zanmi, a chak fwa nou live, n ap pataje rezilta bòlèt la an dirèk, enben, ou menm, platfòm nou yo, y ap voye yon notifikasyon ba ou, enben, pou ou menm vin enjoy live la ansanm avè nou, kote w ap ka konnen rapid, enben, lè w jwe, e pou vin enjoy rezilta ansanm avè nou, enben, pou konn ki boul ki sòti, si ou menm boul sa yo te nan fich ou. Donk, lè w aktive ti klòch notifikasyon an ankò, depi nou lage yon videyo kote nou pote pwobabilite pou ou menm k ap jwe bòlèt, enben, YouTube oubyen Facebook, TikTok, enben, y ap toujou voye yon anons ba ou, yon notifikasyon, enben, pou ou menm vin pran boul pa w nan Boul Show 345 TV. Ok? Donk, toujou sonje fè sa. Depi w tonbe sou videyo nou yo, premye travay pa w la, se aktive ti klòch notifikasyon, enben, pou w pa rate videyo nou avèk lè n ap pataje rezilta bòlèt la an dirèk. Ok? Donk, pou maten an la, jan m di an la, enben, nou prezan ansanm avèk ou. Ok? Donk, rete sou videyo a, zanmi, pa kouri avanse l. Enben, si toutfwa ou menm ou Amerika, ou Etazini, enben, si ou menm ou gen difikilte pou jwe bòlèt oubyen ou pa ka deplase ou nan travay ou dimwens, kèlkeswa kote w ye a, enben, se kontakte Jen Lotto, yo disponib nan nimewo sa ki se +1 215 863 18 90. Donk, se kontakte Jen Lotto. Enben, pou pi bon sèvis, si toutfwa ou menm ou konn jwe bòlèt e si toutfwa ou ta Amerika nan nenpòt state ou ye a, depi w kontakte yo, w ap jwenn bon sèvis, zanmi m, ou p ap regrèt sa. Ok, donk, nou te bay yon rediksyon de 20 pousan nan VIP an. Donk, nou te toujou di l pye kout pran devan. Ok, si ou menm ou pa gen tan pran chans ou de jodi a a samdi, donk, ou p ap fè pati de VIP a non, e se pa fòt nou, si toutfwa ou menm ou pa gen tan antre nan VIP a paske nou bay rediksyon an, 20 pousan, donk, fè bilan an, epi w ap ekri nou nan nimewo sa nou disponib ki se +1 809 994 06 97. Donk, si w kontakte nou, enben nou menm, nou la pou nou ba w sèvis. Donk, Boul Show 345 TV kreye pou ou menm pèsonèlman k ap jwe bòlèt. Enben, depi ou menm ou jwe bòlèt ansanm avèk nou, ou jwe boul nou yo, enben zanmi, ou gen 99 pousan chans lè w jwe boul nou yo, enben pou ou menm sòti fè yon lo, yon maryaj, yon boul. Donk, tankou jodi an, w ap wè nou fè, nou gon grenn boul ki fè de lo. Li fè dezyèm lo, li fè twazyèm lo. Ok? Donk, si nou wè. E se yon grenn videyo e ke nou jwenn sou platfòm nou yo, se paske dezòd e bòlèt la li menm l ap bay yon ti dezòd, so nou oblije ap swiv li, ok. E nou menm ki te di m nan kòmantè yo kijan nou menm nou retwouve sa, yon grenn videyo pa jou an. Paske m remake, lè m bay yon grenn videyo pa jou, li vin yon jan kòmsi parèt pi fyab pou ou menm k ap jwe bòlèt, ok. Donk lè m bay, lè m prezante nou 2 videyo nan jounen an, enben, si yon boul te bay maten an, yo konn gen tandans repete l nan tiraj aswè yo, enben nou menm sa ka ban nou difikilte k ap jwe bòlèt. Si nou gentan wè e m chanje e boul yo nan apremidi, enben nou gen dwa fokis sou boul apremidi yo, enben sa li menm m santi kapab petèt fè nou menm nou gen yon ti mank de konsantrasyon, sa ka koz nou pèdi tou. Men kanmenm, e kite di m nan kòmantè yo kijan nou retwouve sa. Èske li bon paske yè swa nan tiraj yè an, m bingo 2 fwa nan 2 tiraj. Donk m gen yon boul ki fè 2 lo, li fè dezyèm lo, li fè twazyèm lo. Donk kite di m nan kòmantè a kòman nou retwouve sa, ok. Enben, pou maten an la, nou gen sèlman 5 boul ki prezan sou tablo a ansanm avèk nou la, ok. Nou gen 5 boul, nou gen sèlman 3 maryaj, nou gen 3 loto 3 chif. Enben, pwent loto nou yo ki se 2 pwent loto ki se, donk m poko bezwen site yo, bon, ban m pase pou m prezante nou pwobabilite mwen gen prezan avè m sou tablo a la, avan menm ke mwen fè nou pa de karaktè ke m genyen prezan sou tablo a la. Donk, pou m kòmanse, enben, nou gen premye boul nou la pou maten an la ki se 93. E nou gen 21 ki se dezyèm boul nou, nou gen 64 ki se twazyèm boul nou, nou gen 95 pou nou fini, nou gen 20 ki se senkyèm boul nou. Donk, pou maryaj, e nou gen premye maryaj nou ki se 93 pa 02, nou gen 28 pa 64, nou gen 47 pa 29 pou maryaj. Donk, se la nou fini pou maryaj, pa bliye m te di nou, nou gen sèlman 3 maryaj ki prezan sou tablo a la. E pou loto, nou gen sèlman 3 loto tou. Enben, premye loto nou ki se 593, nou gen 573 pou nou fini pou loto, nou gen 04. Donk, pwent loto nou yo ki se sèlman 2, rapèl nou sa. Enben, pwent loto nou yo ki se 9, 5. Enben, zanmi, se la nou menm nou mete yon fen nan pwobabilite e ke nou te genyen prezan pou tou lè 3 tiraj a midi an la jodi an, ki se 20 fevriye 2025 lan. Donk, pa bliye, travay nou an fini la, travay pa w la, li kòmanse la tou. Donk, lè w fèk tonbe sou videyo a, si w potko abòne zanmi m, enben se fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an si toutfwa ou sou YouTube, enben retire l sou pèsonalize, mete l sou tout si toutfwa telefòn ou an an fransè, se konsa w ap wè l ekri. Men si li an anglè, w ap wè ti klòch notifikasyon an, li ekri subscribe, enben se peze l, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout depi w aktive ti klòch notifikasyon zanmi m, enben m di w sa ou p ap rate lè nou lage yon videyo sou chanèl la ak lè nou menm n ap difize rezilta bòlèt la live. Donk, se toujou sonje aktive ti klòch notifikasyon pou ou menm pa rate lè nou lage yon videyo avèk lè nou live kote n ap pataje rezilta bòlèt la ansanm avèk ou. E, enben, jan m di an, toujou sonje, si toutfwa ou menm ou Amerika w ap jwe bòlèt, enben, se kontakte John Lotto. Yo disponib nan nimewo sa. Donk, si toutfwa ou ta nan travay, ou pa ka deplase, oubyen ou lakay ou, ou gen yon difikilte de deplasman, enben, se ekri yo nan nimewo sa ki se +1 215 863 18 90. Donk, se nan nimewo sa yo disponib, depi w ekri yo, enben, w ap jwenn sèvis nan men yo. E pa bliye, m pale de VIP a ankò, ki gen yon rediksyon de 20 pousan. Donk, VIP a ap fini samdi si Dye ve. Si w pa gentan antre nan VIP an, nou pa responsab. Donk, se kontakte nou pou vin pran boul pa w, pou vin pran maryaj pa w, pou vin pran loto 3 chif pa w, enben, pou konnen nan ki tiraj, enben, pou menm pou jwe, pou pa gate anpil lajan. Donk, se la nou fini avèk videyo a. Pa bliye, aktive ti klòch notifikasyon pou toujou resevwa notifikasyon de videyo nou yo avèk lè nou live an dirèk sou tout platfòm nou yo. Enben, zanmi, se la nou rive mete yon fen. Nou di yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete jiska lafen videyo a. Ok, donk, tchaw, n ap kwaze nan yon lòt videyo.